Voilà ce que dit le chef gang Barbecue. Voilà ce que dit le chien, le cochon Barbecue. D'après tout ce que je fais en Haïti, je vois que le peuple haïtien ne se lève pas contre moi. Parce qu'ils ne sont pas des hommes. Oui, le peuple haïtien, vous n'êtes pas des hommes. Parce qu'ils ne sont pas plus nombreux que nous. Ils ne sont pas plus nombreux que le peuple haïtien, le gang, les politiciens sentis, les faux pasteurs, les faux diaspora. Ils ne sont pas plus nombreux que vous, le peuple haïtien. Vous êtes plus de 13 millions d'habitants. Vous pouvez combattre avec ce système. Nous, le peuple africain, nous les Congolais, nous sommes tous avec vous, le peuple haïtien. Nous allons dédier une dévotion. Nous allons faire une dévotion contre les bandits sentis, contre les politiciens sentis, contre les faux policiers. Nous allons dédier une dévotion. Parce que Haïti doit changer. Haïti ne doit pas rester comme ça là. La mort de ces bébés, la mort de ces bébés doit trouver sa justice. Ça ne va pas rester comme ça. Ça nous fait très mal. Nous allons faire une dévotion contre faux pasteurs, contre bandits, contre Izo, contre Tilapli, contre le mensonge, contre Barbecue. Ça doit changer. Haïti doit changer. Haïti doit libérer au nom de notre Dieu. Ouah. Gad yon nèg lèd ou menm. Lanmèd. Sa e fout pitit lesifè. Chawony santi. Li sanble avè rès manje yo jete nan kalfou wi. Ou pa wè tout sak pa bon e sou Google pou rakontre ansanm avèy? Misye pa plis ke yon Google non. Koze k gen isi? Ou sanble a yon viris. Vin pli telefòn moun la. Nan ki peyi sa rejiste? Oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. M mande w nan ki peyi sa rejiste? Ti Joe mèt sou koupe wi. Paske m pa konn si sa. Demon sa, demon an kap pale a, mwen yon demon mwen li ye wi. Ey, map mande w bagay. Ou travay nan mekanisyen? Men m swiv ke yon bagay konsa, gad koulè figi, gad koulè figi, gad koulè cheve. Si w wè m ta nan lari, m kwaze ansanm avèk ou, m ansanm avèk sekirite m yo, m ap pran w m ap mete w nan kapòt machin nan. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Woy!